UHPC ak plizyè lòt patnè, GMK Éditions, Koze Dayiti, Chita Literè ak Haitian Dignities Matter te prezante yon gwoumble kiltirèl jou samdi 14 janvye 2023 nan Boston, Massachusetts. Yon sware leve de fon pou reflechi ak pwoblèm konpatriyòt ayisyen ap konfwonte lakay vwazen. Roosevelt Bellevue, ansyen minis afè sosyal peyi Dayiti a, te di kisa yo pral fè ak lajan yo ramase pandan sware a. Yon premye pwojè se modènize, ranfòse 2 sant de matènite ki nan fwontyè ayisyano-dominikèn, youn nan Wanament e lòt la li an Ansapit. Men anbyans alayisyèn byen awoze ak manje lakay, sware sosyokiltirèl UHPC a ak patnè yo t ap dewoule. Devan li se wete chapo, yo rele li Lolo Mazo. Pami envite yo, anbasadè ayisyen nan Washington, Bocchit Edmond, te pran lapawòl pou li pale ak kominote ayisyèn nan. Trè souvan ke nou ka pa rann kont, kominote yo, yo toujou gen tandans a elwanye yo de anbasad, de konsila yo. Poutan yo la pou sèvi. Nou konnen gen enpèfeksyon, nou konnen gen pwoblèm. Men yo rete kanmenm de enstitisyon piblik ki la pou sèvi, ki o sèvis kominote ayisyèn nan, manm dyaspora a. Ekspozisyon liv ak GMK Éditions, ekspozisyon tablo ak atis Nixon Léger te o randevou pandan sware a. Chak liv nou vann aswè a gen yon fòt pousantaj kòb nou ramase a n ap bay òganizasyon an pou travay sa a ke y ap fè. Fè yon premye donasyon e donk pwogram ap dewoule, nou gen pwodui ki la, ki disponib e a la minit ke yo fè dè zacha e ke n ap gen posiblite pou nou bay donasyon an plis paske se pou sa nou la e presizeman aswè a la. Jean Rod Prézeau de WeCare 365 pa t rate okazyon pou bay kontribisyon l pandan dewoulman sware sa a. Jan sa te anonse pa òganizatè yo, pwojeksyon film sou Papa Desalin nan ke sineyas Arnold Antonin te reyalize, te jwe sou gran ekran pandan dewoulman sware sosyokiltirèl la. Konferansye sòti toupatou t ap defile sou Zoom ak andedan sware a pou te abòde sitiyasyon konpatriyòt nou yo ap viv Repiblik Dominikèn. Plizyè pèsonalite te resevwa plak donè, pami yo sineyas Arnold Antonin ki pa t prezan nan sal la. Lyonel Desmarattes, yon lejann nan medya ayisyen an, yon vwa ki make plizyè jenerasyon, te onore pandan sware a. Sèl sa m ap di, se ke mwen onore e m santi m enb avèk sitasyon sa a ke Madam Clergé sot li an mon honneur. E m ap repete ke avèk plezi mwen avèk nou. Toutalè, nou pral genyen yon tour de stand-up comedy pou m kapab remèsye Madam Clergé epi Doktè Bellevue, Jeffra Editions epi Chiktay Littéraire pou bèl omaj sa yo remèt mwen la. Mèsi bokou. Erlich Dorelas depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik.